Apati de lendi k ap vini la, manman pitit mare vant, moun, tande, lè m di nou manman pitit mare vant, nou konnen. Mwen pa janm anonse nou, m pa janm anonse nou sa nou pa wè. Sa k pral pase la apati de lendi pou rive premye janvye, e li pral katastwofik. Silvouplè, m ap, mwen priye nou an gras, rete chita lakay nou. Evite pwogram yo. Evite yon seri de lye. Paske nèg yo pral sakaje yon seri de zòn. Legliz yo silvouplè. Mesye, pandan fen dane sa a, fè yon ti kanpe, nou mèt bay yon ti brek. Nou mèt bay yon ti brek. Paske yo pral fè depòtasyon, yo pral pran moun. Legliz, yo pral vini. Leswa, yo pral, tout lè, pa gen lè, pa gen limit. Se yon depòtasyon san limit ki lanse. Tout preparasyon ap fèt la aktyèlman la. Tout preparasyon ap fèt. Wè, m di nou sa sèlman. Mwen anonse nou pou aprè, pou nou pa di m pa t di nou sa. Paske depi m konnen yo, mwen gen moun ki avèti m yo, yo gentan mete tout bagay okey, mwen, silvouplè, ankò yon fwa, ban m repete l. Jodi a, se vandredi 16. Lendi k ap 19, apati de lendi k ap 19, Ayisyen cheri m yo, si w pa gen gwo nesesite, pa pran lari a. Mezanmi, moun ki nan zòn bò lakay ou, nan zòn bò lakay ou, kòmanse chèche kèk biznis. Tande byen wi. Chèche biznis, chèche, m ap pale de chèche sa nou rele colmado oubyen supermercado, ok, market. Chèche ki gen, ki fè delivery, ok, ki fè livrezon a domisil pou ke nou kapab pran nimewo yo pou yo pote bagay ban nou paske pral gen rèl. Avan ke rèl la rive vin jwenn nou, mwen, m ap evite malè an pou nou. Silvouplè, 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 silvouplè. Nou wè kòman m di nou? M konnen anpil nan nou tèt nou di, nou pa vle tande, pafwa nou di, kounye a gen moun ki pral di konsa, monchè misye toujou se, si sa m abitye di yo, nou pa abitye wè yo, nou mèt kontinye. Sèl sa m ka di nou, m panse ke mwen anonse nou, mwen pa responsab, e konsyans mwen klè tou, si yo pran nou maltrete nou, ou konnen w ilegal, pa sòti. Pa al nan pwogram. Evite menm legliz. Priye lakay ou, fè yon tan priye lakay ou jiskaske fen dane an fini. A bon entendeur, salut. Tout moun kap viv Sendomeng ta dwe gade videyo sa e patajel paske demen lendi 19 desanm lan bagay la li pral rèd e pa sèlman pou demen lendi a non de demen lendi 19 jouska 31 desanm bagay la pa pral fasil ditou pou ayisyen kap viv isit an Repiblik Dominikèn ki pa an règ ak imigrasyon. Mwen pran yon bon ti tan pou ke m fè videyo sa paske m di m pa vle fèl pou ke m al lage moun nan strès, nan perèz, nan kè sote. M di tèt mwen fòk ke m fèl paske gen anpil moun ki poko ka jwenn enfòmasyon sa. Gon aranjman kap fèt la ki se pral yon depòtasyon masif. Lè m di depòtasyon masif, nou konn kisa ke m vle pale. Tout twoup gentan mobilize. Direktè jeneral imigrasyon li fè gwo reyinyon avèk direktè jeneral de lapolis. Donk, na va imajine kisa ki pral genyen apati de demen lendi. Nèg yo ta menm panse tou nan pwogram ki pral fèt yo. Ata menm legliz wi, nèg yo sible pou ke yo antre legliz. Gen plizyè zòn nèg yo sible nan kapital e tankou nan vil pwovens yo. Nou konnen se zòn ke yo konnen ki gen anpil ayisyen k ap viv nan yo. E m ap di nou, gen ayisyen anndan imigrasyon an k ap bay nèg yo dè enfòmasyon sou zòn ki gen plis ayisyen nan yo. Donk, si nou pa konn sa, m di nou l. Si nou pa bezwen lari a, pa pran lari a. E m ap just konseye nou, fè Uber lè n ap soti paske mwen konnen nan fen ane a n ap pral resevwa yon ti kòb kanmenm. Epi fè yon gwo makèt lè sa a. Epi tou, plis fè kòmand nan Colmado. N ap mwens frekante lari a. Paske, ban m di nou, enfòmasyon ki vin jwenn mwen, bagay yo pa pral dous non. Si nou vle kwè m, n a kwè m, men pa di m pa t di nou sa. Daprè sa k ap pale, yo bay nèg yo yon challenge. Si w kenbe plis moun, ou gen plis kòb. Humm! Antouka, e se sa m ka di. Itzer Info depuis le pays voisin.